Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa m vin montre nou kòman ou ka li yon mesaj yon moun ekri w aprè ou aktive l non lu. Ok, pou fè sa, ou prale sou WhatsApp. Ok, n ap klike sou yon mesaj yon moun voye. Ok, pa egzanp, nou li mesaj la. Ok, nou fin li mesaj la, nou tounen bak. Epi n al sou menm kontak la. Epi n al sou 3 ti pwen an la, anlè a. Epi wè kote t make, make kòm non lu. Ok, nou wè l, kote t make, make kòm non lu, ou klike l. Epi men ni. Wè, kot mesaj la parèt tankou non lu. Alò, se konsa. Se konsa. Jis, nou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan. Pa bliye pataje videyo yo e tout moun ki abòne ansanm avèk chèn nan. Mèsi, à la prochaine. Bye.